ranje w lage l. Non, mwen balanse m avè w. Monchè, tanpri. Moun yo pa janm vini menm. Yo pa vini? Yo pa janm vini menm. M pa konnen sa k pase. Lè lakou a pou fò chofe, paske se pa moun k ap fè pou ou, wè sa m di w la. Pa moun k ap fè pou nou, men moun yo travay. Yo pa vini. Yo pa vini. Kontan lè m chita la, m pran gròg bravo la, ou bòs mwen. Bon, nou pa pran, ann nou pran ti pale non. Bon sa, bon bay nou. Mwen sa konn bay, yo pa bon pou mwen la menm. Moun yo ki sa fè, mwen pase m kite madanm mwen lakay la timoun yo pa gen anyen m ba yo. Bon, pa gen anyen menm, bon tout travay m fè, m poko touche yon goud menm non. Dat pa w al dèyè kòb sa, li pa janm vini, e w ap kriye, ou bezwen lèt, ou pa ka jwenn lèt. Pa kriye tande bebe, pa kriye. Ti bòs la, mete 200 dola pou mwen tande bòs, m pa met nan menm pase timoun yo. M kite ti pita lakay la grangou. M pa ka kite yo dòmi konsa non bòs la. Bon, genlè yon lòt jou w ka vini. Men bòs la, men wa di m kilè m ap vini, men se pou yon lòt jou. Si m vin jodi a m pa vini. Vini, vin mèkredi si Dye ve. Bòs la, men konsa, met 200 dola pou mwen lage nan menm pou bòs la. Wi papa. Kòman w ye pitit gason m? Anfòm, gras Jezi. Kot mama? Mama, m kwè ke l anndan la wi. Li pa t fè manje? M wè l t ap degaje maten an, m pa konnen si li kite yon bagay pou nou, paske depi maten m wè l ap degaje l. Sista! Cheri! Men papa pou ou. Bonswa mama. Kòman w ye fifi? Ou pa t kite anyen pou mwen? Mwen kite wi. Enben afè m pa bon non. N ap tou pran l la kounya? Wi, n ap pran l. Ebyen ok. Freo, m toujou ap pale de manje. Ah, jodi a m jwenn li, sista. Priye. Priye pou mwen, sista. Se sa, sista. Ah, talè a, wi, lè m te sou fou a, mwen fè ti manje. E vre, ki mirak? Oh! Paske ou pa konn fè manje, ou pa konn fè manje nan kay la. Lè w goute l, w a wè si l pa bon. Bòs la ki okipe w. Ou konnen, li ta ban m sekirite lakou a. Ah, ok, ok. Mèsi, bòs la. Pa gen pwoblèm non. Kòm nou di, bòs la. Dit mwen ti nèg sa ki te di te renmen m nan papa, mwen m pa renmen nèg sa papa. Poukisa w pa renmen l? Nan lavi ou pa sipoze ap joure gason, pa meprize moun pitit. Se bòs la fò chache mete solisyon nan sa. Non, m ap regle sa wi. Fò chache met solisyon pase jis lè m vin la m ap bwè gwòg mwen m santi m alèz isi. M ap regle sa, m ap regle sa pase m gon ti travay m ap fè Mati si Dye ve. Men fò w ka la wi. M ap la, m ap la avè w. Fò w ka la ansanm avè nou. M ap la avè w bòs la. Ou wè patnè sa k te parèt la? Tout jounen bezwen kòb, tout jounen bezwen kòb. E li pa janm ka di m konbyen pran nan men. Anben, jis, si sa avè w l ap travay, jis, fò w ka kapab ede l, bòs la. Mwen toujou ede, pa konn lè m pa ede menm. Pa janm nan make anyen menm. Ok, ok. Kon mwa rive m peye. Ok, ok. Men ap pran 100 dola, 50 dola, 200 dola. Men fò w pa neglije avè l, paske yon moun k ap veye w, se vi w l ap veye. Men sa m pa janm bay. Ebyen, ok, bòs la. Menm lajan m ka bay zam peye lakay li. Non, zam yo dwe sipoze rete nan badji. Se sa. Se lè m kouche yon kote, se li menm ki jere. Byen sa l ye. Se sa. Anyen m pa ka ba ou, sèl yon kè ki bouke. Si fò m ta chache kote wè nan zòn nan la, paske m gon ti dam m te gen kondisyon ansanm avèk jounen jodi a, m pa pase bò kot Ifo Love la la m wè si nan zòn nan, m fon ti mache m wè. Ann priye pou nou manje, ann priye pou nou manje. Papa pa di sa nou pral fè de sou nou. Ray. Ok. Etènèl Papa mwen di w mèsi pou ti manje sa nou pral manje a la. Depi maten jis kounya nou pral konba Etènèl. M pa konn pou priye non Jezi paske m pa konn priye. Amèn. Amèn. Ka manje. M te ka manje tout. Oh, papa! E w ap boule, papa. Oh, papa, pa fè sa. Papa, e pa konsa pou fè, soufle manje a konsa. Ou ta di manje a cho, mama, ou boule m nan manje a, mama. Bon pou ou ye, papa. Mama boule m nan manje a, manje a cho, ta di m sa. E pa sa, papa, fò soufle manje a e M pa t konn si manje a te cho, mama, ou ta di m sa. Men fò manje, wi, soufle. Wi, konsa pou fè, konsa. Mezanmi papa, w ap fè m ri wi. Sa k fè m pa renmen manje menm kote avè nou. Depi m ap manje, n ap veye m. Men papa fò manje byen tou wi. Fò soufle manje a. Ale pou l ye. M lè w kòmanse granmoun se vre men e si n gen de twa moun vin la w ap fè nou wont. Sista ou pa t fè yon ti ji? Gen ji la wi. M wè nou pa mande m ni depi talè. Ou ta sipoze ban m ji a deja kòm se granmoun m ye lè m trangle nan manje a. Fè ok papa, m al pran ji a. Yo kraze wi. W ap kraze veso yo. Oh, tonton mwen. Gran frè a. Oh, wi gason. Ak la, madanm. Oh, tonton. Ou la? Non, m pa t espere avèk sa. E pandan m sou wout la la menm. M jis n ap soti epi m fè yon reflechi nan tèt mwen. M di ban m pase wè kòman nou ye nan kay la. Ok, anpi m ap manje, papa. Woy, epi kounya la m sot manje yon bagay. Ban m goute men se tèlman non. Non, fò w manje avè pitit fi w, tonton. Sa m ap pran bon. M ap goute pa nou tout. Fò w pran, wi, fò w pran, tonton. E ji a, w pap bwè tonton? Ji a, bon, m sot bwè yon ti wonm. Ban m al mete sa. Ban m goute. M sot bwè yon ti wonm. Mama vin sèvi pou mwen, ou konnen kòman bagay yo ye. Manje pitit gason. Men papa m ap ba ou, ou konnen men an pa bon. M ap goute. Konn men an pa tèlman bon. M sot bwè yon ti wonm la ki kote m. Papa pa bwè tout. M pa ka manje tout bagay sa. Oh! Mama ap tchwe m nan kay la. Gad kòman papa m bwè tout. Tonton, m gen pwoblèm a papa m wi. Mama ap tchwe m nan kay la. Lè l ap bwè, li manje. Lè l ap manje, li boule. Manje pè a. Manje pè a. Kenbe pou pè a. Kenbe pou li. Kenbe pou li. Mezanmi. Papa pa sipoze bwè tout non, se pou nou fini ansanm. E pou ou ye, papa. E sou tab n ap manje. Non, ou konnen kòman se rete nan aj. Depi l kòmanse rantre nan nou pa konn jan bagay yo ye. Bon, li pa pli mal ak Jezi. Li pa pli mal. Nou la, nou poze nou, se pandan m nan wout la la. M di ban m fon pase nou vizit m wè kòman nou ye nan kay la. Pase m pa wè nou depi odepwa. Ti jèn pa la monchè. Konnen ti jèn pa la. Bon pito ti jèn te la menm. Non monchè, pandan se tan misye pa la, ou konnen li t ap baw pwoblèm pa li. Ki bò sa ou menm? Ki bò sa? Si l te la pou nèg la, fò te ka. Si m te la monchè, menm kèk 100 goud mwen nèg la t ap lage nan men m monchè. Non, Nèg la toujou, menm si ou tande sa, nèg la toujou jere m, wi frè, nèg la toujou jere m, wi. Non, men se jere ou konnen, nan moman an, pa t misye vwayaje, kounye a l ap pi gen plis, l ap jere w pi plis. Ou pa manje ankò non, so, m pa konn si w ap sere rès la menm. Ebyen, ban m al sere rès la pou nou. Mete yon kote kouvri byen pou fomi pa pran l. Ebyen, ok, m al mete l. Ban m pran pou ou nan fri. Talè, konn menm twò piti. Ka la pou kont mwen menn, pa janm ka jwenn yon ti fanm pou m pale menn. Zòn sa yon ti jan raze menn. Bò isi a prèske pa gen fanm menn. Depi tan m dat m chita la mesye, m pa janm ka jwenn yon ti fanm menn. M panse se pa. Ban m pran pou ou nan fri. Talè, konn menm twò piti. Si m te ka manje, m t ap pran tout ou sèl. Sa pa pwoblèm. Depi w ka manje, manje pou gwo fanm nan kay la. Manje pou gwo fanm. Ebyen, dja papa, sa n ap fè la ankò? Papa, pa bliye telefòn nan non. T ap ban mwen. M ap pase telefòn nan pou ou. Ebyen, ok. Ay nèg vini ou mèt tande sa menm yon 20 dola m tap pa lage nan menm nan. Monchè ti chen pa nèg konsa. Yon vye pantalon fò nèg la ban mwen anba. Sa ou konnen. Pa gen pwoblèm non, men. E la m te vin mete o pwen. Men ok, pa gen cho non. Pa gen pwoblèm. Ya, byen jwe, papa. N ap tcheke, papa. Ok. E n ap pale. Ya. Pa gen pwoblèm. Ok. Ya. Ka piti, sa k genyen piti? Pou tann dat nou pa wè cheri, m gen zen pou ou. Oh, ban m zen paske nou gen lontan nou pa wè. Kisa? Ban m zen. Pitit, mwen gen de nèg k ap koze avè m. De nèg. Anben sa ye la? Sa, m pa konn sa yo ye. Pitit. Bon, men koze. Sa m di w? Bon. Epi papa m jalou konsa m pa konn. Se nòmal fò l jalou. Ou konn non m deja? Al chita tann mwen la cheri. Epi fè rapid wi. Pa ka rete anpil. Kote ti dam nan rete nan zòn nan la menm monchè, m te ka tann yon ti bagay pou mwen, m ta pale depi nan 2 jou. M pa janm vle frè. Andedan la li rete. Si m tann li la, èske l ap bon pou mwen? Alèz monchè. M si nan lari la jodi a. Ou si nan lari? Wi, nan lari. Men ban m fè ti kou a m wè si l ap bon pou mwen. Pa di mwen sa non. Monchè pa fè sa monchè, bon zanmi se kò m ye. Ok. Ou panse m ka trayi w menm? M panse w pa ka trayi m monchè. Fòlò men non non tou. Epi jodi a m tann kout sa la pou Sima la. Sima la. Mwen jodi te di, lòt jou te di m yon bagay. Konnen m pa t ap tann pou li. Jodi a fò m kontre avè l menm. M ka pa kontre avè l menm non. Li menm konsa m pa. Jodi a la. Ti kout la ka koute ayite pou mwen tou. Li pa p fè anyen. Tann li la pase. Lòt jou ou te tande sa li te di. Jodi a m fè l frekan anpil. L ap konn se nèg se Michel nou ye. Oh! Epi nan konn sa monchè. Men li pa konn moun ki kote li ye menm. Li menm? Wi, li pa konn moun kote li ye menm non. Bon, li menm tankou m ta di w, nan zòn nan yo vin rete. Nan zòn nan li vin rete? An jodi l ap konnen sa, sa nèg se Michel ye menm. Pa pale menm. Pou moman yo menm. Pa pale. La wen ki wa wen ki mèt. M ap rekòmande w pa pou pale de sa jodi a. Men genyen yon patnè ki rele Jènjan Jacky ki bezwen yon dam. Dam sa li bezwen an, se pa zonbi a li bezwen pase pou li ka voye dè zam nan. Dam sa rele Simala. M pral voye zonbi a dèyè l pou mwen, m pral soti a zonbi a pou zonbi a al dèyè dam nan pou mwen ban m. Ni pou lè l rive, m pa di fè l malad, men se pou li demoutre sa pou l fè l la, pou l wè pou li ka rapouse, pou li ka vin ansanm avè l pou mennen ban m. Pou jènjan Jacky. M pa sot ansanm avè l. Ou vin sou plas la la pli di e fi ou vin chèche? Non, pa fòseman se fi m vin chèche, men ou konnen tout moun ki senp yo toujou bezwen moun pou akonpanye yo. Ok, pa gen pwoblèm non, men sof ke ou pa gen telefòn? Bon, mwen gen telefòn. Ou gen ti kòb sou ou tou? Gason pa konn mache san kòb. Ebyen. Bagay la, li fo love men. M p ap ka rete kanpe menm kote ansanm avè w. Ou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, lage w. W a ban m nouvèl? Pa gen pwoblèm. Misye ta, kou sa l fè a la yon gwo kou. Gen kou nan peyi, mesye. Swiv mwen. M pon kanpe la, mesye. M pon kanpe la. M pon kanpe la paske m sot mache, pye m fè m mal, pye m fè m mal. Misye tèlman rete lwen, mesye, gade koze, gade kot misye rete a, li lwen anpil wi. M pa ba w kou, m pa ba w tou. Sèlman, ok, pou a djanm. Madam Simala. Kote w jwenn li, se pou vin avè l mennen ban m. Jodi a, jodi dimanch. ki 9 me a. Nou pral voye dèyè. Granmèt la, ou menm ki wa, ou menm ki mèt, nou gen bon pou nou sou latè. Kòman lè? Nan lavi ou pa sipoze ap joure gason, pa metrize moun pitit. Sa w ap fè la? W ale? Oh, kontak mwen. Ok, w ap ka pran? Wi, m ale, lè mwen mèt. Ok, 8 29 7 92 40. Ok, tcha. Dakò, cheri. Dimanch ki 9 me a. Nou pral voye dèyè. Granmèt la, ou menm ki wa, ou menm ki mèt, nou gen bon pou nou sou latè. Kòman lè? Non, mete men ou sa. Ale, ou mèt ale. Pitit, bon sou djèdjè a. Bon, men li, kontwole sa, madanm. On kòb ki t ap grate l. Konsa l rete l ba ou? Kisa? Djèdjè a tèlman egare, pitit. M ba l yon fo nimewo, m di l 8 29 92 40. Enben, si w wè sa, ou jwenn yon djèdjè, pa vre? Li pran, li pran. Ou kwè nan tèt ou, ou fin asire w. An, an, sa w di la, pitit? Konbyen fwa m di w konsa, pitit, fò w kenbe tèt ou nan lavi an? Sa w di la, m gen de, m gen yon mawozo avè yon bon jènjan, pitit. Avèk ou gen de nèg alafwa. Ay, bon. Pitit, gen ti jèn ap koze avè m, bon jènjan mawozo. Kounye a menm jwenn yon djèdjè ankò, yon kòb grate l, li kitan tou lonje l ban mwen. Ou kwè se yon mawozo li ye? Sa l gen l pa mawozo a? Pa koupe tèt ou wi. Abiman l pa janm bon non. Jan m te wè l te kanpe a. Pitit, an jan m te wè nèg sa kounye a. Li ba w kòb sa vre? Jan m te wè kanpe l la vre, li pa t kanpe yon mawozo. Ou wè fanm kanpe nèg la tankou son gwo koyon. Li son djèdjè, mwen menm son fanm lespri cheri. Ou son fanm lespri? Anben w ap rankontre ansanm avèk yon nèg k ap manke touye w nan lari a. Touye. Se yon kè ki bouke soufri, se san ou mwen pa ka geri. Mwen vini devan ou, pran mwen jan ou wè m la. Sa genyen? Simala, sa w genyen? Simala, Simala, sa w genyen? Simala, Simala wi. Woy! Bondye papa letènèl Jezi. Woy! Wi Jezi men Simala atè. Simala sa w genyen? Simala! Simala wi! Simala! Simala mouri, ou pa di se mwen menm ki fè Simala yon bagay. Se san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la. O Jezi pran swen mwen. Simala! Simala! M pa konn sa k gen, se te manman m mache avè l epi m wè l tonbe, l ap renonse epi m di l Sa k pase w? Bagay ki fè tèt mwen vire apre sa. Apre sa m sot tonbe m pa konn. E kot bagay? Te gran zanmi m. E kot bagay? Kote? M pa wè l non. Men m te wè l te dèyè m nan la m poko wè ankò. Bon m avè w m pa wè l. Men li. Men li, men li, nou pa wè men li. Men li. Men li, men li. Men li, men li. Men li. E kote l? Men li. Nou pa wè l, men li, men li, men an blan kote m nan, men li. Kote? Men manman. M pa wè l, m pa wè l. Kote? Men sa sa gen la menm? Kisa mwen gen la menm? Menm mwen la se gade m gade m wè sa ap pase konsa. Mwen m pap ka rete la menm, m tou lage cha a. Ou wè m pa nèg bò isit la. Ret la gwo menn, n ap pale menn. Ya, pa gen pwoblèm. Dakò menn. Pou w ale konsa? Poukisa w ale ou menm? Misye pa moun zòn nan, li moun zòn nan.